w ap kesyone m pou sa chat la di de ou? I'm not asking, èske w wè m di sa w panse de chat? No, I'm asking you, Gaëlle Lagrandeur, the girl that's on the reality show. Men nou te pale de sa, m te pale de fason ke ou te vrèman fache andeyò de kamera, jou swa, kote m te santi m unsafe, kote moun yo te di m fè malèt mwen ale byen bonè. Paske nou te fache tout bon. Nou tèlman fache, m kite devan chat la pou nou, nou ale. I mean, lè mwen devan chat lan, nou vin jwenn mwen. Sa vle di m kite nou poukò n, lè m al pran ti tan pa m nan devan chat la, nou vini, aprè sa n al nan kwizin nan, ou vin jwenn nou nan kwizin nan. Paske nou te tèlman loud n ap pale de mwen. So, ou vin jwenn nou nan kwizin nan? Wi, ap pale de mwen pandan se tan kamera. Ok, ou fèk sot di nou al jwenn ou, so. Li fèt, both ka egziste nan sa m di an. Non, non, non. E tankou si n ap mache w suiv ou, se ke n ap boule w, so make sure ou klarifye l. Nou te nan kwizin nan, ou vini avèk telefòn ou, ap record nou. Jesus, ou fè may mwen fè mal. Am I making this up here? Am I making this up? Men sa m di. Lè nou devan chat la, nou tout t ap pale de mwen jou swa sa. M pa, m kite chat la. E pa ok nou tout. E pa nou tout. On gwoup. DP te fè, t ap On gwoup. DP t ap li kòmantè de tèt li, li t ap li kòmantè de ou nan chat la. Yeah. Apre sa, Yeah, make sure di DP, di DP. Kèk nan nou. Ok, kèk nan nou. Pa t gen moun ki te di anyen apa de ri. Tout moun te ri. Damn girl. E pwoblèm nan ke nou genyen, wi. Ki pwoblèm? Ou vle nou konvèse. But depi m ap pale, ou menm. You do that a lot too. Epi, non, non, se bay pou klarifye tou. Ou di nou, nou, nou. Si w ap di nou, moun yo ap otomatikman me, e chat la m bezwen klarifye. Nou e plizyè moun li vle di, li pa vle di tout. Men sa m t ap di. Real question, real question. Like, if you feel like you unsafe, ou konprann? Si w santi w unsafe nan mitan nou, jiskaske ou oblije rekòde tèt ou, moun lakay ou di w kite la paske yo pè pou ou and all that. So why are you here? Because m vle nou rive kote n vle rive an devan tout moun pou yo wè nan ki eta nou bad vrèman. But lave w anvan, Gaëlle. Pardon? Lave w anvan. Paske ou vle pou tout moun wè. Bon, imajine kounye a tout moun sa yo gentan ba w pwazon anvan tout moun wè. So, ou wè nan kisa ou tonbe la? Paske moun yo pa renmen w anndan, moun lakay ou di w al lakay ou. Ou menm tou pa feel safe. Imajine w kounye a ou tèlman pa Jou a m te ale, then lè m pale ansanm avèk mèt bagay la, li di ke ok, tout moun se fan, m pa sipoze pran l, pran se tout bon. E m still ok, maybe se mwen menm ki wrong. Maybe se mwen menm ki ap envante nan tèt mwen ke gon bagay ki going on. So mwen tounen pou m wè si se vre ou pa. Ou tounen pou wè si nou mechan a ce point, tankou pou montre chat la nou mechan a ce point. Pou montre chat la. You just I mean, yeah, you just said ou vle pou pwouve tout moun. Ou vle tout moun wè a ki Yeah, m tounen, non sèlman, m tounen pou de rezon. Because, Reina te di sa avan yè, wi, ke nou tout la la nou ipokrit. Men ke se mwen menm nou te vle pou fè pase pou mwen pou fake lan. M tounen pou de rezon.